Labank lan, jandam nan te mande m pou m fè sa. Lè m ale labank lan, bank lan ban m yon relve pou l di m, ou di, efektivman, men ki kantite kòb a di w. M di, sa pa posib, m chita pou m reflechi. M di, sa enposib, sa m wè la. Kounye a menm moman an, Aprè yon bon ti tan, m mande èske m ka wè tranzaksyon ki fèt sou account yo. Kounye a yo remèt mwen fich sa yo ke n ap gade la. Yo di m sa a se pou 3 dènye mwa yo, men tranzaksyon ou fè sou kont ou. Sètadi janvye, fevriye, mas, men ki tranzaksyon ki fèt. M mande kisa sa ye? Yo di m sa yo, se si mèt kont lan li pa gen chekye ki disponib, li gen dwa rive nan bank lan, epi li mande sòm li bezwen an, yo ranpli sa pou li, epi tou 2 moun ki gen pou siyen yo siyen, epi y ap relivre kòb la. So sa, kòb sa yo sòti sou ribrik chekye non disponib. E brèg, de 2017 a jodi a, chekye m toujou nan men m. M pa janm gen pàn chekye. Dayè m pa yon nèg ki depanse. M se yon nèg k ap goumen, m ap chache monnen pistach la nan lari a pou m depoze. Ok? So, sa menm mwen di, m ap reflechi, m mande kijan kòb sa yo fè sòti sou akawont lan. Epi nèg yo, nèg la di m konsa, eben, wè avèk yon siperyè, paske m pa ka reponn kesyon sa a. Li fè m monte efektivman, m monte anlè a, epi m al pran enfòmasyon pou m konnen kijan lajan sa yo fè sòti. Asistans direktris bank lan, tande byen, asistans direktris bank lan fè m konprann ke a plizyè repriz, li menm li temwen ke Joslor vini pou siyen papye sa yo e se li menm ki mete dezyèm siyati sou yo, paske li wè e siyati m e siyati Joslor sou fèy sa a pou lajan sa yo sòti. Sa a se deklarasyon asistans direktris Sogebank Rue Dargain an. Ok? Menm moman m desann, m sòti. Paske fèy sa yo m poko janm itilize yo nan lavi m. M soti. M annik soti deyò bank lan. 5 minit pli ta, m monte nan machin mwen, m ap drive. Joslò ekri m pou di m, frè m, sa Ketya fè m la? Apa l vòlè tout kòb sou kont gran frè m nan? M di, Kisa? Li di, Wi, tout kòb gran frè m nan gen sou kont li, manzè leve tout. M di misye gwo koze. Gran frè l la se kiyès? E bon, m konnen misye sou non Bawon. M pa konn lòt non l. Kounye a m di bon. M annik sot nan bank lan. Epi misye kouri sinyale m ke yo retire kòb sou kont frè l. Li pa pale de mwen. Li pale de frè l la. Sa fè m kòmanse ap reflechi. Menm moman an, m se yon nèg ki trè emosyonèl. Men m tèlman viktim de emosyonèl la, depi lè m fin fè timoun sa a, ti gason m nan, m deside chanje lavi m nan fason m reyaji sou lè pwoblèm anvayi m kounye a. M gon kote m ap konstwi, m monte sou kote m ap konstwi an, m al chita sou teren m nan. M ap reflechi a kijan M poko ka siyen la epi m wè siyati m la. Pandan ke e pa mwen ki siyen la. Ok. M di kèt sa se pa mwen ki ekri sa. Donk yo falsifye, yo kopye siyati m, yo imite siyati m pou y ap retire kòb sou account. La se sou 3 mwa, janvye, fevriye, mas n ap gade la. Gen tranzaksyon 2000 dola ameriken. Sa son 2000 dola. Cheke non disponib. Sa se 5000 dola. Sa se 200 000 goud. Sa se 200 000 goud ankò. Sa se 300 000 goud. Si nou mèt avanse pi, ou mèt vin avanse pi prè pou gade. Sa se 100 000 goud. Wè yo. Sa son lòt 100 000 goud. Ti mesye dèyè yo ap jere, ap zoom yo ap jere. Sa se 300 000 goud. Ou konprann? Men, se plizyè. Se menm jan pou sa. Sa e 2000 dola ameriken, 1000 dola ameriken, 5000 dola ameriken. Sa yon 200 000 goud ankò, sa yon 200 000 goud ankò. Sa se kòb k ap prale sou akawont lan. Ok? O total, konbyen kòb ou pèdi? Sa sou peryòd de 3 mwa. Kite m avanse pou ou, Greg, cheri doudou. Pou m pa pèdi nan fil ide yo. Lè mwen monte sou teren an m ap reflechi, m di kèt. Misye ki ban m reyaksyon sa a lè l tèks mwen an, m pa konprann li. M di ban m fè sa k pi senp lan. M rele yon pi gran pase m. M di l men yon sitiyasyon ki prezante, yon pi wo nan fanmi m, yon tonton m. Li di m frè m, m se yon polisye, konsèy m ka ba ou, fè wout lalwa, pa al regle anyen pèsonèl, paske ou ka rive kot nèg la, li kòmanse ba w manti epi w nève, epi w gen yon reyaksyon ki pa fè sa epi e ou menm ki pral pèdi. Men m di, ebyen ok. M pa t janm panse avoka a, kounye a m kontakte avoka a, epi m ekspoze sitiyasyon an ba misye, misye di ok. M al labank lan a misye, misye poze asistan direktris lan kesyon, li reponn li. Li remande l dokiman kounye a sou plis mwa, epi m ale. M al lakay mwen. Nan demen avoka a tounen lòt bò a, li kòmanse avèk travay pa l la. Li pran jij de pè kounye a, l ale nan bank lan, l al mennen ankèt li, yo fè envestigasyon, tout sa pou yo kesyone tout moun. Bon, m pa gen tèm teknik yo, ou konprann? Li jere tout sa pou l jere, li al a grefye ki pran nòt, eksetera bagay. Epi, avoka a rele m, li di m, èske pa aza m ka fè yo jwenn, fè yo pale avèk Joslò pou yo kesyone misye sou kòb yo ki sòti a? Lè Joslò sòti Jeremi, paske pwogram nan l al fè l kanmenm, menm si m di l m pa prale. L al fè pwogram nan san mwen kanmenm. Paske Darline Desca te nan afich la tou. So li kenbe pwogram nan, li fè pwogram nan. Mwen menm, mwen te anonse sou Instagram ke moun Jeremi, m gon sitiyasyon ke m ap travèse, m p ap ka vin jwe Jeremi nan pwogram 22 a 23 a, m te retire kò m. And now, lè misye soti Jeremi, misye vin lakay mwen dirèkteman. Misye vin lakay mwen. Kay mon konpè l. E misye vin kay mon konpè l. Bon, se frè m, m resevwa frè m lakay mwen. And madanm mwen sèvi l, li te mande nou kafe, etc. Li manje, nou bwè kafe. Epi nou chita sou tab, m t ap bwè yon bouyon. Epi misye ap pale avè m. Men, kòmanse pale avè m nan, se pou blame m du fait que m pa t al jwe Jeremi nan pwogram nan. Misye di, m ap fè l pèdi respè l devan sponsor yo, e ke kòb moun yo deyò, m pa t gen dwa fè l pas parèt lèd konsa devan moun yo bagay. Lè misye vin avèk, lè misye vin avèk sijè sa sou mwen, m di bwòdè, mete w nan plas mwen pou yon segonn pou wè ou gen, ou konnen ou gen kòb sou akawont ou, yon akawont ke m gen ansanm avè w, e tout lajan sou li disparèt. Nan moman sa a, ki kouraj m pral kanpe yon mikwo pou m ap chante, pou m ap fè moun rele pandan kè m pa kontan nan nivo sa a? M di, bwòdè, imajine w ke m te mouri nan aksidan Orlando a kounye a la. Dènyeman m fè yon aksidan Orlando. Si m te mouri, madanm mwen ak pitit mwen ta pral di se yon atis ki te gaspiye kòb li, gade sa l ret sou akawont li, paske pèsòn pa t ap konnen reyalite a ak verite sa a. M t ap just pase mal. M t ap di, oh, misye, e foulay li te toujou ap fè. E sa lasosyete ta pral di de mwen. Paske pèsòn pa t ap konn istwa sa a ke kòb ap sòti sou akawont mwen san pèmisyon m nan. M di misye, frè m, m pa t ap kapab ale non. Avoka a rele m nan telefòn. Kounye a m di misye, mwen ansanm avèk Joslò. Li mande m èske misye ka pale ansanm avè nou paske nou bezwen apwofondi ankèt la pou n konnen dan lè detay pou misye di nou egzakteman sa k pase, ki sa k pa pase. M di misye, men sa avoka a di m pandan m nan telefòn avoka a. M di èske w pare pou pale avèk avoka m nan sou dosye sa pou n konn kijan nou pral atake bank lan paske labank lan nou te depoze. Paske lè m montre misye sa yo, misye di m se pa li. Lè m montre misye papye sa yo, misye di m e pa li ki fè tranzaksyon sa yo. Pandan ke jan m di w lan, asistans direktris lan, pandan ke asistans direktris lan li menm, li te deja konfirme m ke a maintes reprises, Joslor Elmilus vini avèk pyès li e fè kòb sa yo sòti sou akawont lan. M di misye, yo akize w? Misye di negatif, frè m, se pa mwen menm. M di ebyen ok. M still rete kwè ke se pa li. Kounye a misye di m n a pral chita avoka a pou n konn kijan nou pral atake labank. Kounye a nou chita avoka a. Epi avoka a di misye, men lè detay, men lè detay, men sa nou konnen, men sa yo di nou. Jij de pè a vini li di, men sa bank lan di nou de ou. Èske se ou menm ki fè sa yo? Misye di non, se pa li menm. Tout kesyon yo poze misye konsènan akawont lan eksetera, misye di non, se pa li menm. Misye di li inosan nan tout sa ke yo akize l yo. Nou dakò. Men, jij de pè a genlè se yon nèg ki maton. Li mande misye ki dènye konvèsasyon li gen avèk Anne Ketia. Misye di dènye fwa l pale avè l se pou yon tranzaksyon eksetera ke l ta pral fè pou akawont pa l. E se pa t bagay ki gen rapò avè men menm bagay. Non. Misye di, rele Anne Ketia pou mwen. Jocelor efektivman rale telefòn li, li rele Anne Ketia, li tonbe sou mesajri. Yo di misye, èske w konn chat avè l? Misye di wi. Jij de pè a di misye, bay wè mesaj ou avèk Anne Ketia Georges. Misye fè yon ti ralanti. Lè misye al nan konvèsasyon l avèk Anne Ketia Georges, misye play 2 voice note. Kote l ap joure Anne Ketia pou kòb ki disparèt sou account frè l. Jij de pè a ap gade misye, men yo remake ke misye chwazi sa pou l play yo. Jij de pè a di prete m sa. Li al nan mesaj misye. E nan konvèsasyon misye avèk dam nan, se la a yo pral rann yo kont ke gen nan tranzaksyon sa yo k ap fèt an mas, ke misye okouran e ap bay lòd kisa pou lajan, direksyon lajan sa yo fè. Ah ouais? Nan tèks mesaj yo? Nan tèks mesaj. Ok. Gen yon kòb ke m te bay yon konpayi de konstriksyon. M te ba l 2 chèk an mas. M pa vle endekse non moun nan. Men konpayi k ap fè kay mwen an. M te ba l 2 chèk. Yon chèk 15 mil dola ameriken. Yon chèk 5 mil dola ameriken an goud. Nou te konvèti l an goud nan to goud la te ye a. 2 chèk sa yo te retounen an mas. E lè sa yo nou jwenn yon konvèsasyon misye avèk dam nan k ap di misye, k ap di fi a, ki kaka w fè m la a? Apa ou pa kite yon goud sou akawont nèg la? Sa se an mas. M marye 15 avril. An mas. On mwa pli ta. On mwa pli, on mwa avan. Misye te deja konnen ke m pa gen yon goud sou akawont lan. And sa l fè, lè nèg la ap rele m li pa ka jwenn mwen paske men mwen te Etazini, mwen t ap jwe. Mesye sa, misye t ap travay avè l. Mesye konpayi de konstriksyon an, misye konn fè wout. Joslò t ap, wè kiyès m ap pale? Ok. Joslò t ap travay nan konpayi sa. Ebyen, misye konnen Joslò se manadjè m, li rele Joslò dirèkteman paske l pa ka jwenn mwen nan telefòn. Li di Joslò, atis la ban m yon chèk la, li pa gen pwovizyon sou li non, sa k ap pase atis ou a la? Joslò di m, pa gen pwoblèm, m ap jere sa. Voye chèk la nan Sogebank Rue Darien an bay Anne Ketia, l ap jere sa. Efektivman, misye voye yon moun pote chèk la nan Sogebank Rue Darien an bay Anne Ketia. E Anne Ketia remèt 15 mil dola kach. Li pa depoze kòb la sou akawont moun nan. Li pa fè transfè a de kont mwen a kont moun nan. Li bay 15 mil dola sa kach. M vle moun yo pran san yo pou yo konprann sa m ap di a e tande avan nou annik pote boure sou yon sijè nou pa konnen. Sa m ap di w la la, se mèt konpayi konstriksyon sa ki temwanye m ke l pa t ka konprann lè l tande sa. E kounye a tèt li ap rap, li vin ap konprann ke chèk ki pat, kont mwen an pat gen pwovizyon sou li an, se gen dwa menm rezon sa, e l pat janm ka konprann poukisa yo ba l kòb la kach. Men li just di bon, gen dwa Joshua te gen kòb kach nan men l epi li voye kòb ba li. Nan tèt li se sa l di. Men se apre tout bagay sa yo vin ap. Se pou m di nou ke men sitiyasyon. Men sa sitiyasyon ye jodi a. Bon, tande non. Bon, m ap bon, m ap bon dènye detay. Pou. Mwen di konnen ou pa legliz, m pa ka kite w ekspoze konsa. Non, non, fò m. San pa fè entèraksyon. Non, m ap ba w tout libète w pou poze m tout kesyon w vle aprè. Sa m pa ka reponn yo, m ap di w m pa ka reponn yo. Sa m ap reponn ou, m ap reponn ou. Men m vle ajoute yon dènye detay pou moun yo konprann. Gen moun ki di ou di ou neglijan, ou pa, ou pa. Premyèman, se yon moun mwen fè konfyans. M bay, m mete kòm dezyèm siyatè pou m sòti yon kòb sou kont. Dezyèmman, m pa yon moun ki ap pede fè tranzaksyon sou kont mwen pou m ap depanse gwo lajan si e pa koze konstriksyon m ap regle. Oubyen si m bezwen de twa ti monnen la pou pitit mwen, pou semèn lekòl li, eksetera. Twazyèmman, fokis mwen nan 6 a 8 dènye mwa sa yo, yo pa sou akawont sa. Poukisa? Paske an septanm dènye, mwen te jwenn posibilite pou m te genyen yon petisyon pou m al jwe Etazini. Donk, depi septanm, sa ki enterese m kòm fokis, Se ti lajan k ap fèt Etazini an, se ti gig m ap fè Etazini yo ki fokis mwen. So priyorite m se tcheke TD Bank lan, si moun nan fè depo a, si l pa fè depo a. Men m konnen Ayiti a la, m gen sponsor a la k ap depoze ti kòb li, m gen dwa verifye de tanzantan. Epi m poze may mwen, m ap viv ti vi m, m ap mennen ti vi m pezibleman. So, neglijans sa a vin pa pote atansyon an, vin fè ke nan dènye ankèt ki mennen yo, nan sou 8 dènye mwa sa yo, ou te mande m yon chif talè a, gen anviwon 49 mil dola ameriken ki deplase sou akawont dola, e sou akawont goud lan gen plis de 6 milyon konbyen goud ki deplase sou akawont lan. Sa se de out a mas. M vle ba ou yo egzat, fò m al nan telefòn lan pou m ba ou chif yo egzat. M gen yo egzat la. Kèt, moun Ayiti yo m pral fè.